Bagay yo konplike dans la République. Ajan BSAP yo di yo pap remèt zam. E si lapolis ta fè tantativ pou yo te kapab vin pran zam yo nan men yo, fòk lapolis aranje yo paske yo pap bese lè bra. Men sa k fè yon krim nan peyi a, se sèl kanal la ki kanpe pou t fèt. Si se poutèt kanal la y ap fè tout sa y ap fè a, se pou li y ap fèt, se krim sa BSAP fè, m ap dakò, tout moun ap dakò ke BSAP fè krim sa. Yo mèt fè tout sa y ap fè pou BSAP pou krim sa, men nou menm BSAP tou, n ap kanpe kinalaganach, n ap mouri poutèt krim sa tou, pou nou kab sèvi popilasyon an. Èske nou pa pè an ka ou nou pa ta deside remèt zam nan pou yo ta pase lapolis lòd pou atake baz BSAP ki nan Wanament lan e lòt baz yo? Kesyon sa a, kesyon an se èske nou pa pè a, kòm nou poze m li m ap di nou, men nou pa menm bezwen poze m li ankò, nan BSAP nou pa konn pè. Si n te konn pè, se pa konsa nou t ap kanpe. Si lapolis konnen y ap sèvi gouvènman sa a, yo kab detwi popilasyon an. Nou menm BSAP k ap bay sèvis, si lapolis konnen yo mete yo anfas nou, pou yo vin chache zam nan men nou, ke lapolis aranje l, pou yo vin chache zam nan, pou yo vin pran l. Men yon sèl bagay, sòlda pa konn remèt zam, se kadav sòlda ki remèt zam, m tou anonse yo, mwen tou di yo sa. Men yon grenn bagay m ap di yo, Ariel ap pase l ap prale, gouvènman gwo palto sa ap pase yo prale, lapolis, mwen menm, ajan BSAP yo, n ap rete la pou nou viv nan peyi a, pou nou sèvi peyi a. Si polisye yo entèlijan, y a konprann kisa m di yo a. Yon lòt bagay m ap di yo ankò, gade inifòm nan ki sou yo a, gade ki misyon yo genyen, ki se pwoteje e sèvi, pou yo si de travay sa fè nan peyi a. E fò polisye yo konnen kreyon listwa avèk kreyon pèp ayisyen an, li pa janm gen gòm. Sa di, istwa pa janm efase sa w fè jodi a, demen se vre, gen kote pou rive pèp ayisyen ap di w, men sa pou w te fè, e w ap jwenn rezilta a kanmenm lè pou jwenn li a. Èske nou kapab di nan depatman Nòdès peyi a, lapolis avèk BSAP divize? Lapolis avèk BSAP pa divize. Se lapolis avèk BSAP te divize, se pa konsa w t ap wè l. Nou ka di lapolis divize ansanm avèk popilasyon an. Si lapolis koute gouvènman Ariel la ki di yo konsa ke yo vin chache zam nan men ajan BSAP, yo vin fè afwontman avèk BSAP, lè sa pral gen sa ki rele beny de san, lè sa pral gen divizyon. Men jodi a nou poko la e nou pa ta swete la tou. Se sa ke m di polisye yo, pa petèt mete tèt yo sou zepòl yo, pa fè travay Ariel, fè travay popilasyon an, ranpli misyon yo genyen ki se pwoteje e sèvi. Pwoteje e sèvi a, li pa di pwoteje e detwi. Sa di ou pa gen dwa touye moun, se pwoteje popilasyon an, se sèvi popilasyon an. Si ou gen pou pwoteje popilasyon an, pou sèvi popilasyon an, se pa detwi pou w ap detwi l, se pa tire pou w ap tire alawotè dòm, e pa nan ansanm avè w. Yon popilasyon ki pa gen zam nan men l, ki pa gen anyen nan men li, w ap tire sou li alawotè dòm, w ap detwi l. Poukisa yo pa jis fè sa sou Izo? Poukisa yo pa jis fè sa sou Jeff nan Kanaran ki bloke vann kabrit? Poukisa yo pa fè sou Ti Lapli? Poukisa yo pa fè sou tout sa nou konnen yo? Poukisa se sou popilasyon vilnerab la k ap peye yo a? Poukisa se li y ap fè l? M ap di mesye yo ankò, si t on kòb Ariel ban yo y ap blanchi, manje lajan an, men pa fè sa sou popilasyon an, paske kreyon popilasyon an pa gen gòm, se pa sa yo gen kòm atribisyon pou yo fè. Atribisyon yo se pwoteje e sèvi, se pou yo pwoteje e pou yo sèvi popilasyon an. Si tout fwa BSAP ta nan baz li epi lapolis ta pral tire sou nou, sa n ap fè? Si tout fwa BSAP ta nan baz li, oubyen di lapolis ta vin tire avè yo, n ap ba yo repons, n ap tire avè yo tou. Si yo pa vin atake nou, nou p ap janm atake yo. Se menm jan w te wè yè, yo te pase devan pòs la, yo t ap tire anlè, yo pa t tire sou nou. Nou pa t gen pou nou te kapab reponn, nou pa t gen pou nou te tire tou. Men si yo te tire sou nou, nou t ap ba yo repons, nou t ap tire sou yo tou. Lè de gwoup ap afwonte, ou pa konnen sa k ka genyen. Ka gen domaj kolatero nenpòt kote. Nou pa gen pwoblèm avèk sa. Men kounye a, nan peyi Dayiti jan l ye la, se grenadye alaso. Sa ki mouri, n ap vanje pou yo, e sa ki mouri zafè a yo. Nou pa kwè dezyèm pwoblèm Leta kapab gen avèk nou, se lefètke nou ta va kanpe akote revolisyon an? E revolisyon an, m ap di sa, se pa nou menm sèlman k kanpe akote revolisyon an. Ou menm antanke jounalis, ou nan revolisyon an tou. Ou gen dwa pa gen menm konpòtman ansanm avè m parapò a pwofesyon w ap egzèse a. Men ou menm antanke jounalis, ou nan revolisyon an tou. Sa k fè w nan revolisyon an tou, paske pandan w sòti isit kounye a pou pran machin pou ale Pòtoprens, ou pa prale avèk kè poze, paske w konnen lè w ap pase anba bann kabrit, lespri w p ap anpè. Se lè w rive lakay ou, w ap konte, e menm lè w rive lakay ou, menm lè w sot yon kote lakay ou, fò w gon je w ap gade dèyè, w ap siveye akote, pou wè si yon nèg pa pral met sou ou pou li ka kidnape w. Ebyen, si ou oblije gen konpòtman sa a, revolisyon an se pa sèl nou menm ki ladan li, se tout kouch sosyal ki nan peyi a, se tout moun ki konsène, sof nèg ki nan gouvènman an ki kreye pwoblèm sa. E menm nan yo menm, revolisyon an konsène yo. N ap viv nan yon peyi kounye a ke pèsonn pa ka viv. N ap viv nan yon peyi kounye a, ke nèg yo kreye tout kalite mwayen pou pèp ayisyen pa ka viv. N ap viv nan yon peyi kounye a, jou fè a se jou konte. Yo kreye tout mwayen pou w mouri. Yo pa pa nenpòt aksyon an. Ebyen, revolisyon an pa konsène Konbatan Pyè sèlman. Revolisyon an pa konsène Bsap sèlman. Revolisyon an konsène tout pèp ayisyen an, ni moun k ap viv ann Ayiti, ni sa k ap viv aletranje. Poukisa m di sa k ap viv aletranje? Sa k ap viv aletranje a, premye pwoblèm li genyen, li pa ka antre nan peyi a. Ti kay li travay, li bati ann Ayiti, bandi pran li, yo abite ladan li, e lè yo kidnape on pwòch yo, se yo ki pou kolekte fon lòt bò a, pou jwenn kòb la pou yo peye. Èske l pa konsène yo tout? Li konsène nou tout, paske pa gen youn nan nou ki ta swete jan peyi a ye a, se konsa pou l ta pou nou t ap viv. Si nou pa ta swete l konsa, si nou pa dakò jan peyi a ap mache, jan nèg yo ap dirije peyi a, revolisyon an pa konsène m sèlman, li pa konsène Bsap sèlman, li konsène tout moun. E menm polisye k ap fè bagay sa yo a, se yon kòb y ap manje, sa k m di yo, blanchi kòb la, men gen bagay pa rantre ladan l, paske yo gen pou yo peye sa, paske revolisyon an konsène yo tou. Si polisye yo aksepte, lè yo touye yon polisye pou yo pran tèt li, pou y ap jwe foutbòl avèk li, e revolisyon an pa pou yo. Si polisye aksepte, lè yo ale, lè Izo pran 5 polisye, li touye yo, menm kadav yo, fanmi yo pa jwenn, revolisyon an pa konsène yo. Si yon polisye aksepte pou yon direktè polis nan akademi sòti pou nèg yo touye l, li pa konsène yo. Si yo aksepte nan Kwadèboukè pou yon enspektè polis, bandi rantre pran l andan yon legliz pou yo touye li, revolisyon an pa konsène yo. Men si polisye yo, yo pa konplike nan afè gang k ap fèt la, revolisyon an konsène yo. E tout moun ki pa konplike nan jan peyi a ap fonksyone a, jan gang fè moun pa ka viv nan peyi a, konnen revolisyon an li pa konsène yo. Tout sa ki enplike, li konsène yo. Tout sa ki pa aplike, revolisyon an konsène tout moun pou nou retire peyi Dayiti nan sa l ye a, pou nou gen yon Ayiti ki vivab demen si Dye vle, pou tout moun ka alèz ladan l. Si popilasyon an ta pran lari pou y al revandike dwa, èske BSAP ap akonpanye yo kòm yon fòs? Se devwa BSAP, popilasyon an, e nan popilasyon an nou sòti, se pou yo n ap travay. Si popilasyon an mande nou akonpanye yo, se nòmal pou nou akonpanye yo. Nou p ap aksepte pou nou tolere popilasyon an pou l al nan kraze brize. Nou p ap dakò pou y al fè vyolans. Men depi se yon manifestasyon y ap fè, depi se yon mach y ap fè, pou yo kapab reklame dwa yo, pou yo revòlte, pou peyi sa soti nan sa l ye a, BSAP la pou nou akonpanye yo nan tout kote yo ye. E nenpòt sa ki vini pou nou afwonte nou menm antanke BSAP, n ap afwonte l tou, depi se nan sans sa, nou pa gen pwoblèm. Mèsi. Mèsi, mwen ki pou remèsye.